Ou pouse yon kri yon jou, e lavi m chanje. Tout rèv mwen pran fòm nan ou pou m egziste. M ap gade w k ape grandi pou kite m yon jou. Pou pati vè yon lòt vi, vè yon lòt lanmou. Ou se lanmou m, ou se lavi m. Se pa pou nwi w m ape sere w. Ou se bonè m, sèl pitit fi m. Tout lò danje ou kapab touye m. Si ou kite mwen, m ap tonbe. Pou viv ere mwen ka mouri. Mwen swete ou kapab konprann jan mwen renmen w. Pitit fi mwen, lavi mwen, fyète mwen, feblès mwen. M ap kanpe la, paske lide a se pa fè w pwofite de bèl vwa m sèlman, men se plis ke sa. Ou ka jis wè m ap chante yon chante la pandan m ap prepare m pou m al fè videyo spò yo, men gen plis dèyè sa. Chante sa se yon chante m pa t janm ka chante l on fwa nan vi m san m pa kriye, san dlo pa sot nan je m. Paske se yon chante, menm si se te pou yon fim ke l te fèt, Reginald Lubin te chante l pou fim La Rebelle lan. Men pou mwen, se te toujou yon déclaration d'amour ke yon papa ap fè a pitit fi l. E se jisteman sa ke mwen menm, mwen pa t janm jwenn nan vi m, mwen pa t janm genyen nan vi m. Se kòmsi pou mwen, se te kòmsi le saint graal pou m ta tande yon lè, pa egzanp, papa m k ap di m renmen m. Bon, m pa menm gen l nan vi m menm, vwa pou l ta ap di m ke li te renmen m. Epi maten an, m t ap fredone chante sa a, anvan m fè videyo a, epi m remake ke ça ne blesse plus. Ou konprann? Ou konn wè lè w rete e lè sa w reyalize ke ou geri, ou wè ke bagay la pa fè w mal ankò, m jis ap savoure chante a tankou yon bèl chante ke mwen renmen. E se lè sa m ap reyalize ke mwen geri, ke Bondye geri m. Moun ki avè m depi lontan, k ap swiv mwen depi lontan, 2018, ka sonje jan, nan menm peryòd mwa de novanm sa a, jan te gen yon sòt de breakdown ke m te fè akoz de koze papa ki pa nan lavi pitit sa a. Lè w konnen ke moun nan vivan, ke moun nan konnen w egziste e ke se li ki chwazi pa nan lavi w, ke li pa vle w tou senpleman. Donk se dur à accepter. E sa te toujou fè yon gwo vid nan mwen, nan lavi m. Epi se lè sa m ap reyalize k'anfèt, sa a chanje. M pa rann mwen kont a ki moman egzakteman ke sa chanje, men m ka santi ke sa chanje. Paske gon tristès pa rapò a sa, pa rapò a moun sa ke m pa santi ankò. M jis la, bon nan kè m te toujou padone l, men m jis santi yon padon pou li, se jis yon moun mwen konnen ki egziste, e ke mwen renmen ide ke li egziste, m p ap bay tèt mwen manti, mwen renmen lide ke li egziste, ke li la, ke l ap viv, e sensèman, pòt lavi m toujou ouvri pou nenpòt lè l ta vle antre, m ap kite l antre, men m p ap soufri akoz de li ankò. E sa a, se sèl Bondye ki ta ka fè l. Paske menm lè, ou ka, mwen gen emosyon wi, men se kareman se pa de la tristès. Gen de bagay, menm lè yon moun, kòmsi de moun ki renmen w, ki antoure w, ta ka vle konble, ta ka vle fè pou ou, men yo jis pa kapab paske se pa yo ki ka fè l. Ou konprann? Donk se lè sa m ap konprann ke Bondye geri m. Donk, se jis pou m pataje avè w ke Dieu sait vraiment guérir les cœurs. Il sait vraiment combler les vides. E lè li fè l, se konble une fois pour toutes. Ou konprann? Pa panse ke yon lè bagay sa ap rekòmanse, l ap rekòmanse fè w mal ankò. Se une fois pour toutes. E kan j'ai réalisé sa, m di mwen ke m pa ka kenbe sa pou mwen sèlman, paske m pa konn konbyen moun ki gen yon vid ke y ap chèche konble. Si w wè l pa ka konble, se paske ou pa ka konble l, se paske pèsòn lòt moun pa ka konble l. Donk, dirije w vè moun ki ka konble l lan, e lè l konble l, l ap konble l tout bon. Se Bondye. Li di sa nan pawòl li, e vrèman, li fè l. Li geri kè brize. Li konsole, sa k fè yo rele l le consolateur. Le Saint-Esprit, on l'appelle le consolateur. Parce qu'il console, il guérit. Donk, pwoblèm ou genyen an, ou pa sèlman ret chita ap pale a moun de li, genyen ki gendwa ap ri de tristès ou de sitiyasyon w, e genyen tou menm si yo ta vle, yo renmen w, yo ta vle fè yon bagay pou ou, yo ta vle konble l, men yo jis pa kapab, ok, paske yo, se enposib ke yo menm yo fè l, men m vle fè w konnen ke Bondye ka fè l. Bondye ka geri w, Bondye ka geri kò w, li ka geri nanm ou, li ka geri lespri w, li ka swanye kè w. Donk, pote sa ba li. Kwè m si w vle, w ap jwenn rezilta.